Nan videyo jodi a, mwen vin montre w kòman pou w pran delè sou CBP One. Youn nan premye bagay ke m konseye w fè, se fèmen tout fichye ki ouvri sou telefòn ou an. La m gen plizyè fichye ki ouvri sou telefòn nan. M efase yo, m fèmen tout nèt. Apre m fin konfime ke tout fichye yo fèmen sou telefòn nan, lè sa m prale rantre sou aplikasyon CBP One nan. Lè m fin antre sou aplikasyon CBP One nan, m ap login. La mwen aksepte. La mwen moute ekran pou m ka mete email avèk modpas. Gen moun k ap bezwen rantre email la, k ap bezwen rantre modpas la. Men genyen tou k ap sèlman klike sou li epi tout bagay yo monte. Gen moun l ap voye yon kòdigo ba ou, ou ka ranpli l. Gen tou se telefòn ap mande pou deverouye. Pa egzanp, telefòn sa, li mande pou m mete anprent mwen. M mete anprent mwen sou li epi tout bagay ok. Lè m rive nan pati sa la, mwen prale sou travel, viajero. M ap ankadre l pou ou pati a. Se pati sa la. M ap klike sou sa. M antre sou li. Mwen prale nan land, tierra. Se pati sa. W ap klike sou li. Epi w kontinye. Ou kontinye la. Kontinye. Apre sa, w ap pran premye pati a. W ap klike sou sa. Klike sou li. La w ap chwazi yonn nan lang ke w santi w pi alèz. Si w se ayisyen, w ap chwazi kreyòl ayisyen. W ap klike sou kreyòl ayisyen. Epi, w ap klike sou kontinye. Lè w rive la, w ap klike sou aksepte, aceptar. Lè w rive la, w ap kontinye. Kontinye. Lè w rive la, yo mande pou antre lèt ki koresponn ak nimewo sa yo. Ok. Ok, vwala. La, m gentan rantre kote pou m mande randevou a. Lè w rive nan pati sa, ou sipoze bay anpil atansyon. Ou pral klike sou mande yon randevou. W ap klike sou mande yon randevou, w ap peze pati sa. M klike sou li. Lè m rive la ankò, m ap kontinye mande randevou. M ap klike sou mande randevou. Mande randevou. Ok, lè w rive sou pati sa la, ou ka chwazi pò ke ou vle. Men la, mwen genyen Brownsville, Calexico, Eagle Pass, Hidalgo, Laredo, Nogales, Paso del Norte, epi San Ysidro. Ou ka chwazi pò ke ou santi k ap pi bon pou ou a oubyen pò ke ou pi pre l la, pou ka mande randevou sou li, pou ka mande lè sou li. Pa egzanp, mwen ka chwazi San Ysidro. Mwen klike sou li, epi mwen kontinye. Mwen klike sou wi, mande yon randevou. Randevou a gentan pran deja. Lè w fin pran randevou a, li sipoze parèt kòmsa. Sa gentan ranpli deja, sa vle di ke m pran randevou a. E anplis, li di tann yon randevou. Depi w rive nan pati sa, ou wè l parèt konsa, sa vle di randevou a gentan pran deja. Kounya, si yo chwazi w, w ap resevwa randevou nan 14 jou pou w ka rantre Lèzetazini.